Onè respè lasosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi an, n ap fè ti videyo sa pou nou pale, pou nou konprann. M rive nan yon pwen, m panse, si gen de bagay nou poko wè, nou p ap wè yo ankò, paske li gentan twò ta. Jodi an, n ap neye nan yon oseyan pwoblèm. Nan oseyan pwoblèm, epi tout moun ap poze tèt yo kesyon. Men nou tout, nou tout pa pran konsyans pou nou wè ke nou responsab. Jodi an, si nou nan eta ke nou ye peyi a, peyi Ayiti, of course se de Ayiti sèlman m ap pale, paske se, bon, se la, se lakay mwen, se la egzistans mwen, egzistans mwen, rasin mwen se la l ye, zansèt mwen se la l soti. So m toujou di tout moun sa, pe enpòt kote w fèt, kote pitit ou fèt, ide ap kouri minimize kote w soti a, se boloni. Se yon bagay, yon bagay mantal, bagay, bagay enferyorite li ye, paske ou mèt bat kò w, tout sa w ye, li soti pa rapò avèk zansèt ou yo, san zansèt ou yo, ok? W ap wè anpil fwa tou se nou menm, plis nou menm moun ras nou ki toujou ap pran pòz, oh, pitit nou lòt kote, soti lòt nasyon. Apre sa, tout lòt nasyon, kèlkeswa kote yo fè pitit yo, yo te mèt fè l nan kèlkeswa peyi a, premye bagay yo di w, yo se kòmsi orijin, yo orijin kote yo soti an, yo mete l an premye, ok? So se nou menm ki toujou gen foli. Antouka, but nou tout pa fèt menm jan, nou tout pa menm gen, pa gen menm santiman. M reyalize sa. M reyalize sa. Menm ke sistèm nan lave sèvo nou vre, men nou tout pa vin sou tè sa avèk menm santiman esklav, menm santiman sousou, estavèk, enferyorite sa. Nou tout pa fèt konsa. Pou m tounen nan sa m t ap di an, se ke jodi an, tout Ayisyen ap rele anmwey, gade kote peyi a ye. Men nou bliye tou, jodi an, nou patisipe a anpil bagay ki fè ke nou kote nou ye jodi an. Jodi an, nou pa vle pran konsyans, menm lè nou pa vle pran konsyans, menm lè nou fè kòmsi nou pa sonje, nou pa konprann, jan m di nou an, n ap jwenn kal nou kanmenm. Paske, tout moun ki te konn al bay lajan, al bay lajan, tout moun ki te konn ap distribiye lajan pou moun yo rele aba, pou moun yo rele viv, pou moun yo rele fè manifestasyon pou kèlkeswa rezon an, jodi a men rezilta. Se sa pou nou konprann. N ap viv nan yon sistèm. Sistèm Matrix lan, yo gen tout bagay. Se kòmsi yo fè yon plan. Yo konn egzakteman sa yo fè. Lè y ap pede di konsa, y ap pede rele nou peyi tyè mond. Pa gen bagay konsa kòm peyi tyè mond. Plis ke yo konnen, yo gen yon plan, yo trase, yo kreye kondisyon, paske yo konnen y ap vòlè, yo konnen ke nou manke resous, epi pa rapò avèk jan yo fè lwa, yo fè polisi yo, yo konnen ke n ap rive nan pwen sa, yo tou kreye yon tèm, yon filozofi ki vini, ki pou kòmsi, ki pou soutni egzakteman aksyon an. Men yo gentan konnen. Men se yon bagay, tout sa, tout sa w wè yo kreye, yo kreye l, yo byen detèmine, ok? So, se menm jan pede di konsa, peyi tyè mond, nou pòv. Yo konn poukisa nou pòv, paske y ap vòlè tout bagay, yo fè yon plan pou sa. Se poutèt sa tou, nan moman de, kòman m te ka di sa, lè y ap pede ban nou kòb, paske nou pa gen manje, yo pran kontwòl tout bagay alimantè mondyalman. Yo konn sa fè, ou wè depi yo pale, se lafen, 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 oh gen famin, gen famin, se paske yo konnen yo an kontwòl de bank alimantè lan. Yo konnen kòman pou yo kontwole l. Pa rapò avèk lwa, polisi ke yo fè, yo kreye lwa kote moun pa ka plante, yo konn kiyès, yo di w kot sa pou fè. So, se yon sistèm terès ki tèlman mechan, tout sa yo fè byen kalkile. Nou menm nou tonbe pou li. So anpil fwa jodi an, jodi an n ap gade tout gang sa yo la, se paske se rezilta anpil mil goud, anpil 5000 goud nou t al pran, lè n t ap pran nou pa t poze tèt nou kesyon. Paske nan lavi tout sa nou fè gen yon chwa, e tout chwa nou fè li vini avèk yon konsekans dèyè l, li vini avèk yon rezilta, li tire, li tire yon efè dèyè l. Lè w fè chwa, èske se yon bon bagay k ap vin aprè oubyen se yon move bagay? M ka konprann dèfwa yo tèlman mete nou nan yon sitiyasyon ke nou pa gen tan pou nou panse, men an reyalite, vle pa vle, se nou menm ki pral, se nou menm ki pral, ki pral fè fas avèk, avèk sitiyasyon an. Se nou menm ki pral fè fas avèk rezilta. E se pou nou konprann tou, tout sa k ap fèt se pou detwi nou. Se nou menm lè gon bagay ki vini pou nou dekonekte nou de sistèm sa. Poutèt sa m di nou sistèm nan tèlman pwograme nou, yo lave sèvo nou, nou pa ka panse. Nou pa ka panse, nou pa itil tèt nou anyen. Tout kapasite Kreyatè an fè nou pou nou panse, nou tèlman yo lave sèvo nou, nou pa ka panse pou tèt nou. Kèlkeswa sa sistèm sa vini avè l la, l gon bagay dèyè l. Se nou menm ki pou nou di non, an depi de tout bagay, menm ke bagay yo rèd, non. Nou pa sipoze fè sistèm sa konfyans. Ou wè jodi an, tout gang sa yo, li gen pou l wè avèk anpil 1000 goud, anpil 5000 goud, anpil move zak ke nou fè. Nou menm sitou ki konn ap travay pou oligak yo, nou menm, nou responsab. Epi nou panse la nou pral chita la paske menm sistèm nan ap kontwole tout enstitisyon yo, ap kontwole sistèm jidisyè, ap kontwole sistèm an prizon, tout bagay, epi nou p ap peye paske nou chèf. Non, non, non. M di nou sa deja, nou nan yon lòt tan, nou nan yon lòt tan. Menm sistèm ki konn ap fè nou fè kaka pou yo an, fè move zak pou yo an, ki te gen kontwòl la, la se moman yo, yo ekspire. Sa vle di yo menm tou, y ap chache yon kote, yo, paske yo konnen tan yo fini. Ou panse yo pral pwoteje lach, yon bann ti valpa, voryen ke yo te konn pran pou fè travay sal pou yo? Sistèm metrik la se yon sistèm ki tèlman lach, yo toujou kouvri tèt yo, paske avèk manipilasyon, entimidasyon, yo toujou ap konkeri, yo toujou ap fè, ap pote tit. Se poutèt sa yo pran yon bann lach tankou nou, yon bann valpa, jan yo rele yo, voryen, ki pou fè travay lan pou yo. So sa vle di nou panse pandan yo menm, yo konn sa yo fè, yo konn kisa yo pral peye, yo panse pral gen tan pou y ap defann nou. Okontrè, yo kreye nou, lè pou yo detwi nou ankò, yo detwi nou jan yo vle. Ou ap wè pifò moun k ap batay nan politik, se menm sistèm nan ki kreye menm 20, 50, apre sa yo tout ap goumen, yo kite nou ap fè makak. Sa vle di yo itilize nou pou nou fè yon bann bagay sal epi nou pa konprann sa. Sa fè kèk tan ke pou nou konprann ke moun ki nan pouvwa, ki nan gwo pozisyon, se yon bann pil fatra, yo pa anyen, paske yo pa la pou avèk dinite, avèk entegrite, se yon bann objè. Se yon bann objè sistèm nan itilize, e se yon bann objè, m pa konn si se yon bagay esklav la, I don't know, m pa konn sa k pase, men gon bagay ki pase. Sa vle di gen anpil kredi nou konn ap pran, ap pran pòz nou se yon bagay. Nou pa anyen nan sosyete a. Nou pa anyen nan sosyete a. Sitou moun ki nan pouvwa yo, moun ki nan gwo pozisyon. Pifò nou, nou pa fè prèv de dinite. Nou pa fè okenn prèv de karaktè. Nou se yon bann sousou restavèk. Epi pèp lan tou, nou ap manipile, non sèlman sistèm nan rayi nou, nou konn sa, epi yo mete yon bann sousou restavèk, nou kite yo kontwole lè nou vle. Poutèt sa m di nou plis ke yon bòl diri, nou plis ke yon sak diri, vire tounen y ap ban nou yon ti bagay diri pou n al fè manje. Nou plis ke sa! Nou plis ke sa! Nou plis ke sa! Lè nou konnen nou plis ke sa, gen anpil bagay nou p ap patisipe. Kounye a nou nan moman de refleksyon, e karma, jan m di nou an, ap pase pran nou tout. Kounye a fò nou pran konsyans, fò nou pran konsyans, paske lanati ap pran nòt, e lanati ap mache sou nou grenn pa grenn. Antouka, onè respè, paske se sèl sa m konnen nou merite.